Ah, gen rad ki rete. Ah, chifonnen nèt. Mesye nou mechan, mesye nou mechan. Nou pa ta fè jenès la sa, mesye. Oh, Fidel. Oh, zanmi m yo. E pa mwen k ap vin di nou sa mwen menaj nou ap regle. Antouka, y ap voye po a pou nou. Chè, gen lè menn son krèy ka fèt Oasis baz, 53 fanm anndan yon swit frè m. Mèt otèl la debake, lè t ap fè bri bagay sa yo, mèt otèl la debake frè, gen lè fè foto, videyo bagay, epi li mande 14 mil dola us, se pa sa l ap revele tout bagay nèt. Sa vle di, jis mwen wè bagay la lage, gen imaj gen videyo, sa vle di tout bagay yo nan wout. Paske kote moun sa yo pral gen 14 mil dola pou yo peye sa. Gen lè yo bay yon peryòd de tan pou yo bay kòb la frèm. 53 fanm wi anndan yon swit, san konte gason wi. Se! Rete, ah, chifonnen nèt. Mesye nou mechan, mesye nou mechan. Nou pa ta fè jenès la sa, mesye. Oh! Men yo, men yo, men yo, men yo. Mennaj ou mache a pyès li. Se. MVP a. Nan MVP a, kounye a ti mesye MVP yo te rantre. Lè ti mesye MVP yo te rantre, kounye a la te nan, yo t al nan entans dimanch la. Kounye a la gon pati baz ti medam, depi w wè yo sòti nan pwogram, yo toujou ale avèk Destine. Kounye a la Destine konn ale avèk yo, l pa depoze yo lakay yo, yo konn kouche lakay li, apre sa demen maten al lakay yo. Dimanch la te gen dyaspora, youn nan medam yo pa rete avèk, pa ale avèk Destine, yo chak jwenn yon dyaspora anndan, y ale. Kounye a la, Destine k ap fè jalouzi, l al ekri sou MVP, l al di konsa ke, o, medam yo, medam yo, medam yo bliye, si se sou ti kabann. Sa w di cheri? M pa gen kòb. Pa al nan bouch mwen non Ika. Si se sou ti kabann. Ya baz. Yo pral di se dyab. Ou wè Tony Mix? Ay, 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 mwen m ba l respè l wi. M ba l respè l, m ba l respè l. Depi se fanm ou wè, ou konnen ki byen kanpe, k ap bay. Depi se fanm ki al nan pipi an. Ou konn pipi a tankou, pou al nan pipi nan Oasis, se tankou gen salon, bagay, e bon, li te antre nan asansè al pipi, etc. Depi se fanm Tony Mix wè ki antre kay pipi, Tony Mix tou swiv yo pitit, l al fòk yo anndan. Mezanmi, si Tony Mix pa fòk nenpòt 10 fanm, konnen l pa fòk ankò. Si Tony Mix pa fòk nenpòt 10 fanm, konnen l pa fòk ankò. Li pa fòk ankò. Nah, yo te vin kenbe Tony Mix. Te gon ti dam ki te vin kenbe l. Nan pandan ti dam nan antre, epi pòt lan lòk. Èske pòt lan te lòk? Li voup, li ouvè pòt la. M kontan li wè Tony Mix k ap ba yon back chat anndan. Mwen di, waw, misye baz, m te kontan tout bagay misye nèt. Epi ti dam ki kenbe l lan, se nan baz nou li ye. Ah, gen rad ki rete. Ah, chifonnen nèt. Mesye nou mechan, mesye nou mechan. Nou pa ta fè jenès la sa, mesye. Oh, Fidel. Oh, zanmi m yo. E pa mwen k ap vin di nou sa mwen menaj nou ap regle. Antouka, y ap voye po a pou nou. Chè, gen lè menn son krèy ka fèt Oasis baz, 53 fanm anndan yon swit frè m. Mèt otèl la debake, lè t ap fè bri bagay sa yo, mèt otèl la debake frè, gen lè fè foto, videyo, bagay, epi li mande 14 mil dola us, se pa sa l ap revele tout bagay nèt. Sa vle di, jis mwen wè bagay la lage, gen imaj, gen videyo. Sa vle di tout bagay yo nan wout. Paske kote moun sa yo pral gen 14 mil dola pou yo peye sa. Gen lè yo bay yon peryòd de tan pou yo bay kòb la frèm. 53 fanm wi anndan yon swit, san konte gason wi. Se! Rete, ah, chifonnen nèt. Mesye nou mechan, mesye nou mechan. Nou pa ta fè jenès la sa, mesye. Oh! Men yo, men yo, men yo, men yo. Mennaj ou mache a pyès li. Se. MVP a. Nan MVP a, kounye a ti mesye MVP yo te rantre. Lè ti mesye MVP yo te rantre, kounye a la te nan, yo t al nan entans dimanch la. Kounye a la gon pati baz ti medam, depi w wè yo sòti nan pwogram, yo toujou ale avèk Destine. Kounye a la Destine, Destine konn ale avèk yo, l pa depoze yo lakay yo, yo konn kouche lakay li, apre sa demen maten al lakay yo. Dimanch la te gen dyaspora, youn youn nan medam yo pa rete avèk, pa ale avèk Destine, yo chak jwenn yon dyaspora anndan y ale. Kounye a la, Destine k ap fè jalouzi, l al ekri sou MVP, l al di konsa ke, o medam yo, medam yo, medam yo bliye, si se sou ti kabann, sa w di cheri? M pa gen kòb. Pa nan bouch mwen non Ika. Si se sou, si se sou ti kabann. Ya baz. Yo pral di se dyab. Ou wè Tony Mix. Ay ay ay, mwen m bal respè l wi. M bal respè l, m bal respè l. Depi se fanm ou wè, ou konnen ki byen kanpe, k ap bay. Depi se fanm ki al nan pipi an. Ou konn pipi a tankou, pou al nan pipi nan Oasis, se tankou gen salon, bagay, epi w antre nan asansè al pipi, etc. Depi se fanm Tony Mix wè ki antre kay pipi, Tony Mix tou swiv yo pitit, l al fòk yo anndan. Mezanmi! Si Tony pa fòk nenpòt 10 fanm, konnen l pa fòk ankò. Si li pa fòk nenpòt 10 fanm, konnen l pa fòk ankò. Li pa fòk ankò. Nah, yo te vin kenbe Tony Mix. Te gon ti dam ki te vin kenbe l. Nan pandan ti dam nan antre, epi pòt lan lòk. Èske pòt lan te lòk? Li voup, li ouvè pòt la. M kontan li wè Tony Mix k ap ban back chat anndan. Mwen di, waw, misye baz, m te kontan tout bagay misye nèt. Epi ti dam ki kenbe l lan, se nan baz nou li ye. Ah, gen rad ki rete. Ah, chifonnen nèt. Mesye nou mechan, mesye nou mechan. Nou pa ta fè jenès la sa, mesye. Oh, Fidel. Oh, zanmi m yo. E pa mwen k ap vin di nou sa mwen mennaj nou ap regle. Antouka, y ap voye po a pou nou. Chè, genlè menn son krèy ka fè 3 baz, 53 fanm anndan yon swit frè m. Mèt otèl la debake, lè tap fè bri bagay sa yo, mèt otèl la debake frè, genlè fè foto, videyo, bagay. Epi li mande 14 000 dola us, se pa sa l ap revele tout bagay nèt. Sa vle di, jis mwen wè bagay la lage, gen imaj, gen videyo. Sa vle di tout bagay yo nan wout. Paske kote, kote moun sa yo pral gen 14 000 dola pou yo peye sa. Genlè yo ba yo yon peryòd de tan pou yo bay kòb la fanmi. 53 fanm wi anndan yon swit, san konte gason wi. Se! Rete, ah, chifonnen nèt. Mesye nou mechan, mesye nou mechan. Nou pa ta fè jenès la sa, mesye. Oh! Men yo, men yo, men yo, men yo. Mennaj ou mache a pyès li. Se. MVP a. Nan MVP a, kounye a ti mesye MVP yo te rantre. Lè ti mesye MVP yo te rantre, kounye a la te nan, yo t al nan entans dimanch la. Kounye a la gon pati baz ti medam, depi w wè yo sòti nan pwogram, yo toujou ale avèk Destine. Kounye a la Destine, Destine konn ale avèk yo, l pa depoze yo lakay yo, yo konn kouche lakay li, apre sa demen maten al lakay yo. Dimanch la te gen dyaspora, youn youn nan medam yo pa rete avèk, pa ale avèk Destine, yo chak jwenn yon dyaspora anndan, y ale. Kounye a la, Destine k ap fè jalouzi, l al ekri sou MVP, l al di konsa ke, o medam yo, medam yo, medam yo bliye, si se sou ti kabann, sa w di cheri? M pa gen kòb. Pa nan bouch mwen non Ika. Si se sou, si se sou ti kabann. Ya baz. Yo pral di se dyab. Ou wè Tony Mix. Ay ay ay, mwen m bal respè l wi. M bal respè l, m bal respè l. Depi se fanm ou wè, ou konnen ki byen kanpe, k ap bay. Depi se fanm ki al nan pipi an. Ou konn pipi a tankou, pou al nan pipi nan Oasis, se tankou gen salon, bagay, epi w antre nan asansè al pipi, etc. Depi se fanm Tony Mix wè ki antre kay pipi, Tony Mix tou swiv yo pitit, l al fòk yo anndan. Mezanmi! Si Tony pa fòk nenpòt 10 fanm, konnen l pa fòk ankò. Si li pa fòk nenpòt 10 fanm, konnen l pa fòk ankò. Li pa fòk ankò. Nah, yo te vin kenbe Tony Mix. Te gon ti dam ki te vin kenbe l. Nah, pandan se dam nan antre, epi pòt lan lòk. Èske pòt lan te lòk? Li voup, li ouvè pòt la. M kontan li wè Tony Mix k ap ba yon back chat anndan. Mwen di, waw, misye baz, m te kontan tout bagay misye nèt. Epi ti dam ki kenbe l lan, se nan baz nou li ye.